Nenpòt aplikasyon m ap eseye ouvè sou iPhone ki nan men m nan, li p ap janm ka fin ouvè paske m mete yon restriksyon sou chak aplikasyon sa yo. Mwen ki ta renmen konn kòman pou fè sa, pataje videyo sa avèk yon lòt moun epi kite grenn like pa w la sou li. Kisa w bezwen fè? Ou prale nan ba de rechèch iPhone ou an, w ap ekri rakousi. Lè w fin ekri rakousi, w ap chwazi aplikasyon sa epi w ap ateri anndan entèfas sa, klike sou nouvèl otomatizasyon. W ap desann anba nèt, ou pral chache yon opsyon ki make aplikasyon anndan espas sa. Si opsyon sa li menm li pa t aktive, w ap bezwen aktive li, epi w ap klike sou egzekite imedyatman. Aprè sa, nan espas anlè a la, ou pral chwazi aplikasyon ou bezwen mete restriksyon sou li a. Mwen, m ap chwazi ansanm de aplikasyon m bezwen mete restriksyon yo. Lè m fin chwazi aplikasyon yo, m ap klike sou V anlè a la, aprè sa m ap fè swivan. Nan espas sa la, w ap klike sou créer un raccourci. Nan espas sa la, w ap ekri ekran epi opsyon sa ap monte accéder à l'écran d'accueil. Lè w fin chwazi li, w ap klike sou V anlè a la epi opsyon an li menm li gentan aktive e chak aplikasyon m ap eseye ouvè yo p ap janm fin ouvè paske m mete restriksyon sou yo. Pou dezaktive opsyon sa, w ap retounen nan rakousi ankò epi w ap slide vers la gauche epi w ap jwenn posiblite pou w siprime otomatizasyon sa w te fè a. Abòne pou plis.